Mwen gen yon zanmi, mwen fè yon videyo, m voye, m mete sou nèt la, gen yon zanmi ki mande m, kilè ki pral gen kriye a? Èske ap gen kriye? E kilè kriye ap kòmanse? Zanmi m, mwen vin di w, jodi a, ou leve, ou wè tan frèt. Apremidi li ba w solèy. Demen si Dye vle l ba w solèy. Apre demen li ba w fredi. Ban m di w yon bagay. Si solèy pa ta leve sou tè a, Tande byen sa m pral di w la. Si solèy pa ta leve sou tè a, ou mèt konsidere nou tout deja elimine sou tè a, n ap mouri. Paske tout tè a pral fè glas nèt. Se poutèt sa Bondye fè bagay yo an lòd, li mete yo an disiplin, paske Bondye pa yon moun ki dezòdone. E poutèt sa ou tande yo di w gen 4 sezon, leprentan, lete, lotòn e livè. Chak sezon sa yo, yo fè yon bagay diferan, yo gen yon aspè diferan yo jere. Ebyen se menm jan pou ou menm. Chak jou k pase, ou gen yon konesans ki antre nan tèt ou plis. E ou gen yon laj ki moute sou tèt ou. Lè yon ti bebe fèt, ti bebe a kòmanse A jiskaske li rive nan Z. Lè l al lekòl, yo montre l konte 1 pou l rive nan 10. Li kòmanse aprann. Lè timoun nan fèt, li kòmanse di manman, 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 apre sa l kòmanse di papa, manman, papa, e l ap kòmanse di kèk pawòl jiskaske l kòmanse pale. Li vin ka di kèk bagay, li kòmanse ka mande dlo, li ka mande tete, li ka mande lèt, li ka mande manje. Ou menm ki di m kilè kriye ap kòmanse, ban m di w. Kriye a ka kòmanse jodi a. E kriye a, li kòmanse deja. Li poko rive sou ou, men ou mèt rete tann, l ap rive sou ou. Paske nou menm lè nwa, yo pran nou, yo trete nou kòm dè zesklav, paske nou menm, nou gon jouk nan lavi nou, yo jouke nou. Nou pa gen dwa, nou pa gen posiblite avèk tèt nou, paske Satan ledyab jouke nou. Ou mande m kilè k ap gen kriye a? Lè pral gen kriye a, kisa w ap ka fè? Èske w prepare pou w kriye? Èske w gen yon manto, ou gen yon rechany ki ka sipòte dife a? Èske w gen yon manto oubyen yon rechany ki ka sipòte dlo a? Oubyen èske w gen yon manto ki ka sipòte tranblemandetè a? Èske w gen yon rad ki ka prepare lè wòch ap degingole tonbe nan lanmè, lè tè ap souke? Èske w gen yon kote ou ka al kache oubyen w gen yon kote ou ka disparèt pou w ale, pou w pa wè kot tè ap souke, pou w pa wè lè dife yo ap vini, pou w pa wè lè van oubyen lè gwo dlo yo, lè gwo tranblemandetè yo, lè gwo difikilte yo ap vini? Èske w gen yon kote pou w kache pou w pa wè yo? Si w gen yon kote pou w kache pou w pa wè yo, m ta renmen pou w esplike m. Paske se yon sèl kote m konnen ke yon lòm gen posiblite pou kache menm ke w wè tout bagay sa yo, Bondye ap pwoteje w. E sèl moun ki nan Bondye. Sèl sa m vin di w kèlkeswa moun li ye, ke w te vodwizan, ke w te advantis, ou te testigo Jewova, ou te manbo, kèlkeswa sa w ye, mwen menm m pa vin preche w la relijyon. Relijyon p ap sove moun, m pa vin preche w relijyon. M vin di w ke prepare nanm ou, asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Ou konn konbyen w genyen, ou pa konn konbyen w rete. Ou menm ki kouche chak swè, ou leve maten, ou sipoze di Bondye mèsi, paske lè w wè w kouche nan kabann ou, se plonje w plonje nan bafon somèy, ou plonje nan lanmò, ou pa konn èske w ap tounen. Si w wè w dòmi ou leve, ou sipoze di Bondye mèsi, paske ou plonje nan lanmò. Paske gen anpil moun ki dòmi ki pa leve. Paske moun sa yo se nan lanmò yo plonje, yo tou ale yon fwa. Si w pa t prepare, ou echwe. Pa bliye pa gen repantans apre lanmò. Sa vle di pou m fè w santi ke ou menm ou pa gen tan, ou pa gen posiblite, w ap travay maten, midi, swa, w ap fè lajan. Men ou bliye si Bondye egziste. Men ou bliye kouraj sa w genyen an kilès ki ba ou l. Fòs sa w genyen ou kanpe 24 sou 24 w ap travay, men ou bliye kiyès ki ba w ki ba ou l. Sa vle di ke ou ka al lopital, doktè a gen kèk bagay l ap ba ou se vre, men se Bondye ki bay doktè a konesans. Se Bondye ki enspire nan lasyans ki fè yo ka travay pou yo jwenn yon medikaman pou yo bay yon moun ki malad. Men san Bondye lèzòm pa ka fè anyen. Sa vle di ke jodi a nou menm lòm, nou minimize non Bondye. Nou detwi yon moun ki vle sèvi Bondye. Nou trete yon moun k ap sèvi Bondye mal. Paske gen yon pakèt moun ki pran ki pran travay Bondye a, yo fè l yon lòt fason. Men tout moun pa menm. Sa vle di ke mwen menm avèk ou, ou menm ki konn lapawòl, ou menm ki konn Bondye, ou sipoze gen yon jan pou w ye, gen yon jan pou w konpòte w anvè Dye. Paske jodi a, mwen menm avè w nou gen yon travay pou n fè. Nou la pou n pran sa k nan fenwa yo pou n mete yo nan limyè. Gen anpil moun k ap mache men yo nan fenwa, yo pa janm konn si yo nan fenwa. Gen anpil moun k ap mache yo gen yon chase nwa nan tèt yo, men yo gen yon vwal ki bouche je yo, men yo pa janm wè si vwal la bouche je yo, pou yo konn verite a. Paske verite pa ka mele avèk manti. E fenwa pa ka rete menm kote avèk limyè. E swa limyè a disparèt oubyen fenwa a disparèt. Paske de bagay sa yo p ap janm byen. Yo p ap janm ka chita sou menm tab pou yo manje. Sa vle di ke ou menm ki di m ke kilè kriye a pral kòmanse. M mande w èske w prepare w pou w resevwa youn nan evènman sa yo ki gen pou vini? Paske lè tè a kòmanse souke, wòch kòmanse woule, kay kòmanse kraze, lanmè kòmanse moute, tè a ap ouvè pou l kòmanse pran moun, ou menm ki direksyon w ap fè? Èske w prepare w? Ki navè ou genyen pou w vole, pou w al kache kot, m pa konn kote w pral kache. Paske planèt sa, pa bliye l pa pou nou, se pase n ap pase sou li. Yo ban n fè 2 jou sou li, men n pa konn ki jou ki dat. Sa vle di ke ou menm jodi a ou pran plezi w pou meprize on frè oubyen on sè ki vle pale de Bondye. Sa vle di ke m pa vin preche relijyon. M vin pale w de yon nonm. Yon nonm ki fè tout bagay. Yon nonm ki pa t gen, ki pa t gen konseye lè l t ap kreye yo. Yon nonm ni mwen ni ou nou pa t la lè l t ap fè tout sa l te gen pou l fè yo. Èske lè l t ap kreye w ou te la? Non. Èske w ka esplike m kòman yon timoun fèt? Sof ke ou antre nan relasyon avèk yon moun, ou wè l vin ansent, men èske avèk pouvwa pa w ou te ka fè yon moun? Jamè! Ki posiblite w genyen pou fè yon moun? Lòm ap fè tout grimas li, l ap fè wobo, l ap fè tout bagay, men l p ap janm ka fè yon moun. Kote l ap pase? Non, paske konesans lòm nan li limite, Bondye limite w nan tout bagay. M vin di w ke asepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou yon dezyèm fwa. Bondye va gen pitye pou ou nan gran jou a. Nan gran jou tribilasyon an, p ap gen antre, p ap gen sòti. Ou menm ki nan peyi etranje, ou p ap ka tounen lakay ou. Ou menm ki te deyò, ou p ap gen tan pou antre lakay ou pou pran pantalon w. Manman pral bliye pitit. E pitit pral bliye manman. Paske doulè a pral di anpil. Sa vle di tout moun ki te travay pou byen, ou va wè laglwa de Dye. E tout moun ki t ap travay pou te fè sa ki mal, e ou va wè pouvwa Satan. Sa vle di ke ou menm avèk mwen, nou gon sèl travay pou n fè. An nou ini nou pou n preche levanjil. Paske levanjil la, ou p ap preche l pou lajan. Menm ke gen anpil nèg ki pran l yo, yo takse l, men konbyen pou peye. Men nou menm nou pa nan kad sa. E n ap preche levanjil, kèlkeswa kote nou rive, fò n bay Bondye glwa, paske li k tou pwisan, e li k mèt linivè, se li k kreye nou, e li k gen pouvwa pou l domine nou, e nou menm nou vle tounen yon enstriman pou n sèvi Bondye, kèlkeswa kote n rive, nan dènye rès tan nou ret sou tè a. Ke Bondye beni w.